Tout miray k anpeche mwen pou m wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad k anpeche mwen. E se pou yo tonbe. E se yon chante trè fasil, trè bèl, se li menm m ap montre nou pwogresyon ke mwen pase ladan, mwen fè yon modifikasyon nan chante a, mwen pase kèlke akò diminye. Pou kapab jwe chante sa, nou jwe sou fa, fa majè, fa majè e yon akò de 3 nòt, premye, kote ou wè 3 grenn nwa yo, ou wè 3 grenn nwa yo, premye grenn blan ou wè a se fa. E akò de fa a fòme de fa, la ansanm avèk re. Padon, ansanm avèk do. Li fòme de fa, la, do. Se akò de fa. Avèk lòt men w nan, w ap fè menm bagay la tou. Sa vle di ansanm avèk tout de men yo, w ap kenbe fa. Tout miray k anpeche mwen pou m wè glwa ou. Pou nan glwa ou, ou fè do. Men do sa, se yon do ranvèse. E kisa m kenbe? Pou m kapab ranvèse dezyèm, sa se premye ranvèsman do. Kisa mwen fè? Mwen kenbe sòl, mwen kenbe do, apre sa m kenbe mi. Se menm akò w fè nan mi yo. Nan men sa tou m fè menm bagay la, mwen kenbe sòl, mwen kenbe do, m kenbe mi. Apre akò de sòl la, n a prale sou la minè. La minè se la, do, mi. Men gon bagay ke mwen fè ladan l, anvan ke mwen antre nan la minè a, mwen fè yon ti flè tou piti. E mwen fè yon sòl diminye. On sòl dyèz diminye. Se pou yo tonbe, be, se pou yo tonbe. Si w vle w ka pa pase l, se yon ti flè l ye. Se pou yo tonbe. M fè sa se pou l kapab ba l yon lòt fòm, pou l kapab bay yon lòt ti gou. E si w ap pase akò yo natirèlman san w pa fè okenn flè ladan l ap soti. Tout miray k anpeche mwen pou m wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad k anpeche mwen pou m wè glwa ou, o wi, se pou yo tonbe. Men si w fè flè yo ladan l, pa egzanp, gen yon fa diminye m pase ladan l, si w vle w kapab. K anpeche mwen pou m wè glwa ou, se pou yo tonbe, se pou yo tonbe. Tout barikad k anpeche mwen. Ou wè sa se yon fa diminye. Fa diminye a, li pa nan mizik orijinal la. Sa vle di, fa diminye a ou kenbe mi pou kapab fè l, etan w sou fa la, ou kenbe mi, ou kenbe fa dyèz, ou kenbe la, apre sa ou kenbe do. Sa vle di ou fè mi, ou fè fa dyèz, ou kenbe la, apre sa ou kenbe do. Se pou yo tonbe. Wè. Se yon altera, an espanyòl nou di alteración. Se konsa, l ap soti konsa. Sa se si w mete fa diminye a. Pou kapab fè l pi bèl, lè ton sou sòl la, wè, dwèt, senkyèm dwèt e premye dwèt la, ki se gwo dwèt pous la, ansanm ak, ou fè, mache yon ti melodi. Wè, m fè. Ann ale. Premye akò mwen di mwen te pase, mwen pase ladan l, se fa. Mwen fè fa majè, mwen fè premye ranvèsman de do majè. Apre sa, mwen fè yon sòl diminye. Sòl diminye a, m te bliye di nou kouman ke ou fè l. Ou kenbe sòl. Ou kenbe sòl dyèz, ou kenbe si, apre sa ou fè re. Nan lòt men an se menm li menm nan w ap pase. Apre sa w ap tonbe sou la. Se pou yo tonbe. Wè. Na, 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 na. Men li pa nesesè. Sa vle di se si w vle pase chema sa ou kapab pase l nan mizik la. Men li bèl anpil. Tou na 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 na. Si w ap pase yo ladan l ap soti konnya. Konnya, e si w ap pase l natirèl tou san okenn aterasyon mizik la ap soti konsa. Ebyen zanmi mwen yo, mwen kwè ke se tout sa, e mèsi anpil pou kapab sipòte nou, e pa bliye like videyo a e pataje l ansanm avèk moun ou konnen ki renmen e sa yo a, se sèl fason ke ou kapab ankouraje nou kontinye.